Ti John, Ti John, lage kamera! Bay, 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 bay! Sa ki wap kouri konsa? Kanpe monchè, pa lafwa monchè! Pale avè m frè m, pale avè m, sa w genyen wap kouri konsa menn? Yo frè m ou pa mande m koze menn. Maten an la mwen menm ki leve a sèl 200 goud. Mwen konnen m son nèg ki renmen bagay sa yo menn. Sa ye la? M di kite m rive bò medam yo lòt bò a la. Ki medam li ye la frè m? E pa nouvèl m voye, wap mouri baz. Ah monchè sa wap kouri monchè pa lave frè monchè oh sa wap fèm la. Yo menn pandan m gen 200 goud la nan menm menn ou kwè yo dèyè m la. Kounya la mwen m pran 200 goud la menn. Lè m rive anndan lakou a menn. Lè m gade m wè se yon ekip medam lèd menn ou konnen m deja lèd m pa vle al fonksyone avè moun ki lèd. M di bon m fon antre anndan an. Yo frè m koze pa pou ou menn. Lè m parèt anndan an menn sou konn sou kiyès m al sote. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pale non, di m non. Sou ti sè madanm mwen an. E sa w fè? Bon wè kouman pou ou di sa m fè.